Bondye ki pa gade les biens matériels kòm anyen, ki plase byen materyèl aprè Bondye. Se òm sa ki ap chache pami nou. Ou wè ou menm k ap fòme jodi a, ou poko konn kote ou pral rive. Men pa janm bliye, se nan vaz la ou te soti anvan w rive nan chèf kanbiz la. Lè w te nan vaz la, ou te san valè. Men lè w kite vaz la, w ap gen chyen jape, w ap gen moun ki leve kont ou. Jezi te di disip yo, domestik ki te la yo, plen vaz yo dlo. Li ap chache yon òm de Dye. Yon òm de Dye ki bliye enterè pou avanse le wayòm. Le wayòm. E twazyèm kategori li ap chache, les vrais adorateurs. Yon òm de Dye pa ka mache san adoratè. Adoratè jwe yon wòl enpòtan nan yon asanble. Paske lè w ap adore, gen pwisans ki pa ka rete kanpe. Se adorasyon fè Bondye leve danse, epi l fè syèl mouvmante. Misyonè, òm de Dye, adoratè. Dans le livre de Jean, chapitre 4, verset 23, les vrais adorateurs adoreront Dieu en esprit et en vérité. Pou avanse wayòm Bondye sou latè, li bezwen de vrè adoratè. Le dènye dimansyon pou avanse levanjil, le royaume de Dieu sur la terre, li bezwen yon entèsesè. Katriyèm kategori.